Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Gade, m pote yon videyo pou nou la, e videyo sa, se yon videyo, moun ki renmen gad feyton yo, bagay sa yo, videyo sa se pou nou li. But anvan m al pi lwen, si w poko abone avèk chanèl la, fè sa. Si w poko pataje yon videyo, fè sa. Epi, kòmante pou nou kapab fè chanèl la grandi. Tande, sa m pral pale de la, m pral pale de Fednaelle, se yon atis feyton, e anpil moun konnen, e aswè a, e kòman n te ka di l, e jodi a e te fèt li. Ou menm ki pral gad videyo sa, w pral gade l nan landemen. So, pou mwen se jodi an, fèt li te ye. Kote genlè nèg la bay bag, e gen bagay, gen koze ki fèt. Nèg la t ap pale, misye t ap pale jan l antre e Sendomeng apre 3 jou l fin rankontre Fednaelle, e kote ke li ale, ou konprann, anyen pa tonbe pou li, bon, ou konnen, moun ap bay pawòl. So, kijan m te kapab di sa, m pral pataje videyo kote yo te live nan fèt Fednaelle, gen koze k t ap di, gen koze k t ap pale. So, m pa bezwen esplike anyen, m ap jis kite nou gade videyo a, epi n a di m sa nou panse, ou konprann? So, gade videyo a, enjoy videyo a, m ap tounen talè. Mezanmi men m fè m mal. Oh. Ou konnen sa k funny, e mwen rankontre Fedna septanm 2021. Don't be shy. M pa t janm konn gade bagay feyton ayisyen, m pa gen tan pou gade. M pa t vrèman gen tan. But Don't be shy toujou ap poste foto, misye se yon malad foto. Yon lè Don Bichay poste yon foto Fedna, m pa t konnen kiyès ki te Fedna. M mande misye kiyès sa. Misye vin di m se zanmi l, se bagay. Mwen m se yon moun ki dirèk. Depi m renmen yon fi, lè m te flannè, m pa flannè ankò cheri. Mwen retire sa. Non, m retire sa. Depi lè m te flannè, lè m te vin renmen yon fi, m pa yon moun k ap pè di fi a m renmen l oubyen pè voye yon moun al di sa. Si m pa ka di l, m ap jwenn yon mwayen pou m fè mesaj la rive. Se verite, verite. Oh la la, cheve, makeup. Moun mwen yo, m pral ban nou istwa. Se Don Bichay ki fè tout sa k fèt la. Tout glwa se Don Bichay. Don Bichay mete m an kontak ak madanm mwen, li mete m sou lin nan avè l, epi l di l ale, l al travay. Nou fè sware ap pale. M antre Sendomeng, m al wè l. Sou 3 jou. Wi, Mèsi Bello. Thank you. Nou pale nan vandredi, samdi, dimanch, lendi, granm maten. Menm jan w fè tikè. M ale. But, mwen menm, m konn sa sa vle di yon jèn gason poko gen lwa, like, dwe yon moun lwayote li. M konn sa sa vle di yon jèn gason ki ap viv yon vi manti. M konn sa sa vle di yon jèn gason ki poko prè pou aksepte responsablite. M konn sa, m pase tout etap sa yo. E lè m rankontre Fedna, m antre Sendomeng, bon, bèl flannè, 6 pye 18. M panse m pral byen pase. Wi, o, 6 pye 18 bagay. E lè m antre, lè m panse m pral byen pase, m fè 3 jou ayè, m retounen menm jan m t antre. Non, e blag wi m antre, e pa blag wi, m serye. M antre vin wè Fedna, jan m t antre. Mwen lè m panse m pral byen pase, m gentan pare m. M pral byen pase, m achte tikè. Pa gen nèg k ap antre Sendomeng k ap achte tikè pou vin wè yon fi, pa panse l pral byen pase. Pa gen bagay konsa. Jan m antre. Lè m vin wè, o, m antre. But m reyalize, lontan mwen menm, m t ap fache. But mwen m pa fache. M plis anvi konnen sa k nan panse l, sa k nan tèt li. Pandan mwen m avè Fedna nou ansanm, m bay vi m yon lòt direksyon. M vle yon moun ki pou ban m yon rezon pou m dwe l tout lwayote mwen. E m wè moun sa nan ou menm. Ke w vle serye mwen menm mwen te vle serye. Pare, nou fè 5 mwa baby. 5 mwa? Yeah. Nou pa pale. But! M move on, gen lòt fi, m pale avèk yo. But m santi gon bagay nan mwen menm ki m miss. Paske m toujou nan paj li. Depi l poste yon foto, fòk mwen wè l. Zanmi ap voye ban mwen. Don't be shy, D-Win. D-Win se yon moun ki ensiste. Paske mwen menm depi m kite yon fi m ale. Paske si m, paske like, souvan gen yon rezon k fè m pa vin rete, k fè m. Ou pa konprann? Souvan gen yon rezon pou sa, ki pouse petèt ou ale oubyen mwen menm mwen m ale. Depi nou gentan ale, m pa vrèman pa nan retounen vrèman. M toujou di depi se yon rezon ki fè nou ale, nou separe. Depi m ale, m ale. Sa se mwen menm sa. D-Wens toujou ap di m, yo, Fedna. M voye foto D-Wens m di yo, men nouvo mennaj mwen. Di, ah, D-Wens di m, Fedna l voye. D-Wens di m, pa gen lòt fi Fedna. Domichal toujou ap rele, yo, Fedna, men, pa kilè w ap pale a Fedna? Nèg yo ap try pou mete m sou lin avè l. Mwen m sou moun. Ah, Fedna konnen m sou gangster m ye. Nan sa m pa jwe mwen. Depi m ale m te apre nou pa ansanm ankò, m ale. But, m toujou jwenn mwen menm k ap gade foto l. M toujou save tout ansyen foto m te gen avè l. M wè yo toujou rete nan telefòn mwen. M gen, m vin gen lòt fi m pale avèk yo. M wè like se pa sa m te vle. So m santi se Fedna ki m renmen. So m toujou ap di l baby like m santi depi n pa ansanm m santi gon moso nan mwen menm ki pa la. Tounen avè m. E si w tounen avè m, m santi w ap ede m chanje vi m. W ap ede m pou m chanje vi m. Li pa t vle. Fedna, ban m ban nou istwa. Nou kite an janvye. Fedna jwenn viza l antre isi. Oh! M wè Fedna ap antre isi, se pa lakay mwen l ap vini? Oh! M mal pase. Oh! Dimanch pa kontan, Domicha pa kontan. Domicha al rankontre Fedna, l ap fè foto, l ap voye ban mwen. Mwen menm, m pa moutre l pa kè. M moutre l pa kè, ban mwen kè. Li menm tou, lè m poste yon foto, li bloke bagay WhatsApp li, m pa ka wè lè l gade story ou. Si m pa granmoun. M ap poste vlog lan pou nou. Vlog. M pa janm ka wè. Lè vin finalman deside se an novanm lan. Septanm. Septanm? Ane sa, non an novanm. Septanm. Ane sa wi. Septanm. Si l di septanm, se septanm. Yeah, septanm, septanm. Oh, nou retounen pale ankò. E li te aksepte pou m retounen back nan vi l. M ka di w, se yon blessing li te ye. E depi lè a, m ka di nou sa sensèman lavi m chanje. E madanm mwen gen password telefòn mwen. Madanm mwen, si yon fi al ekri m nan Facebook, bon, konn gen moun k ap rele m nan Facebook, se gade m gade apèl lan koupe li. Moun k ap ekri w nan Instagram yo. Fednaelle ap ekri tande. Se li menm. Instagram mwen, se madanm mwen k poste sou li. Se li menm ki genyen l. So, Instagram li tou, se ou menm ki genyen. Moun k ap ekri Fednaelle nan Instagram yo, se Wender tande. Se post ki fè se mwen k ap fè. Facebook madanm mwen, se mwen menm k ap poste sou li. TikTok madanm mwen nan men. Tout bagay nèt. So nou gon vrèman yon bòn relasyon ki. E fò, sonje sa w ta pral di tou. Pa bliye ke se ou menm ki verifye kont Instagram. Wi, kont Instagram. M al aprann. Pa bliye ke Wender pa t vle pèsòn anonse sa. Wi. L ap pede kache. Li pa t vle l paske. Sa vle di bagay ke m pa t konnen m aprann. Pou m di nou sa moun mwen yo, Fedna se premye fi ki fè m baby. M sezi tan kounye a. Ki fè m konn sa sa vle di lave kilòt. Pa bliye ke Wender pa t vle pèsòn anonse sa. Wi. L ap pede kache. Li pa t vle l paske sa vle di bagay ke m pa t konnen m aprann. Pou m di nou sa moun mwen yo, Fedna se premye fi ki fè m baby. M sezi tan kounye a. Ki fè m konn sa sa vle di lave kilòt. Lave kilòt wi. Lave kilòt. Epi lè m fè l, tankou se lè sa m reyalize m renmen madanm mwen anpil. Lè m fè l tankou m pase, tankou m renmen l. Non m serye, m son nèg ki sensè. Tou natirèl, tou natirèl. M son nèg, tout fi ki te nan vi m, m di madanm mwen sa, lè m ap tounen m di cheri m son nèg ki te vagabon anpil, ki te gen, pa gen anyen moun Facebook ap di sou mwen ke madanm mwen pa konnen. Anyen. Tout bagay nèt. M voye foto tout fi ki te pase nan vi m bay madanm mwen. M di l men paj Instagram yo. Men paj Facebook yo, si w bezwen mande kesyon poze m, mande m. Madanm mwen konn tout fi ki te pase nan vi m nèt. Li mèt se yon jou m te pa. Temwen verite pase Fednel te banm sa a la. Non m serye. Tout moun k ap pale avè w nèt. Tout fi, bon, si gen moun ki live la, tout fi k pase nan vi m madanm mwen konnen. M se yon nèg madanm mwen konekte. Se pa tankou Kite vagabon nou bat, m pat konn gon sèl fi, men kounye a la m gon sèl fanm. Kite m an repo, yo pa ka rele m tou. Madanm mwen nan Facebook mwen, li nan Instagram mwen, li nan TikTok mwen, li nan WhatsApp mwen, tout kote. I'm happy. Sa gen 2 mwa ke yo kite w anpè. Yo kite m an repo. Non, yo kite m. Alelouya. Mwen menm, Gen moun, men kisa moun yo konfiz yon bagay. M ap viv reyalite m. Moun yo confuse. M jwenn yon fi ke m renmen. Pa gen moun k ap fè m kache sa. Gen nèg k ap di m poukisa e mwen k ap poste madanm mwen l pa poste. Mwen menm k sou paj Instagram nan, si m vle, si m gen foli poste sou paj Instagram madanm mwen. M poste chak jou wi. Mwen menm k sou paj lan. M di madanm mwen m pa vle l poste m, kite m ba w love la. M vle clean vi m, ou pa gen yon bezwen clean nan mwen menm. M poko janm mande madanm mwen ki nèg ki te nan vi w. M pa care de sa. I love her for her man. M poko janm poze Fedna kesyon ki nèg ou te ye, kisa, m konnen m gen ex fòl pase moun nan. Fedna pou timoun. Se tou nòmal. Ou konprann? Mwen menm, m te twouve l nesesè paske m konnen te gen yon imaj yo ta al vann de mwen menm. M te twouve l nesesè pou m di madanm mwen tout verite de mwen. Paske tout sa y ap di yo la madanm mwen konnen. Sa k fè wè pa gen anyen k ba l pwoblèm. Fi k te nan vi m, fi k ap di, ah madanm mwen konn tout nèt. Li gen menm ak de nesans yo petèt si l pa gen, cheri m pa t ba w tout. Yeah, so m vle di nou, m viv yon vi vrèman open a madanm mwen. M di l tout bagay, madanm mwen chanje vi m. Madanm mwen fè m yon nèg ki vin onèt. Lontan m te konn ap fè sneaky, lontan m te panse m se flannè. Lè m te gen 2 fi, de twa fi, kounye a m santi m flannè se lè m kenbe men madanm mwen m ap ouvri pòt machin pou li. Mesye oo! Non m serye! Yo, sa kapab rive ke nou ka pa kwè nan sa misye ap di a. Gen moun ki pa kwè m. M temwen, m temwen misye. Moun ki konnen m konnen m. Flannè m gon vil kote m sòti m te bon flannè. Ok, jan w kapab wè l la, se te konsa sa te ye, se te nan fèt Fednaelle, koze t ap pale, koze t ap di, anpil bagay t ap di, anpil bagay t ap fèt. So, se sa m te pote pou nou moun feyton yo, e m swete nou renmen sa k sot fèt la, nou konprann? So, tankou jan m di nou an, m la pou m pale de HMI la, m la pou m pale de sa k ap fèt, e rezon k fè m pale de Fednaelle pou m di nou sa tou, se paske e Fednaelle patisipe nan plizyè mizik videyo, so sa vin mete l nan nivo e moun ki fè pati HMI la nan mizikman palan. So se sa fè ke ou kapab wè si l gon bagay konsa k ap fèt, m kapab pale de li paske fò nou pa ignore lè yon moun atis, li atis nèt, l ap mennen, l ap mennen nèt. You know what I'm saying? So, moun Fednaelle yo, e m felisite nou, m konnen nou kontan la, pase e kè Fednaelle kontan, so sa vle di kè pa nou kontan tou. So, e, bon, nou konnen. So, m pa konnen, e kòm m konnen demen si Dye vle, sa pral gwo koze sou entènèt lan, e nou menm nou ka kouri a sa, fè sa n vle avè l, men se sa m te vle pataje avè nou. M te la, m pa la ankò. Prit! Pow!